Pè, amour, lumière. Nou kontan jodi an, m kwaze nou nan yon lòt videyo. Malerezman, jodi an nou p ap wè vizaj mwen paske se yon videyo m ap anrejistre sou telefòn mwen. M pote yon videyo pou nou kote ke nou pral fè yon resèt byen byen rapid ki se lèt konsantre sikre ke nou rele lèt Nestlé an Ayiti. Pou resèt sa a, w ap bezwen 2 engredyan sèlman ki se yon lit lèt avèk 2 tas sik. Lèt lan kapab nenpòt lèt, li kapab lèt bèf si w Ayiti, tou kòm li kapab lèt ke yo vann nan galon yo oubyen nan bwat si w aletranje, nenpòt lèt kapab ba w bon resèt sa. W ap mete lèt lan sou dife avèk 2 tas sik lan, w ap vire l jiskaske li redwi a mwatye. Apre sa, m pral ba w rès bagay pou konn kijan resèt lan ap sòti. An atandan, m ta swete ou kòmante, kite yon like pou mwen si w renmen tip de videyo sa yo, paske m ap rekòmanse pote bon resèt kwizin lakay mwen pou ou. Se yon resèt ki senp, ou kapab itilize l lè w ap fè kremas. Mwen menm, m pral itilize l la pou m fè krèm a la glas. Se yon lòt resèt m ap mete trè byento sou kanal lan pou ou. Men la a, li gentan redwi a mwatye, lèt konsantre sikre m gentan prèske bon. Apre sa, pi bon teknik ou kapab itilize pou w kapab jwenn bon lèt konsantre sikre byen epè, pou l kapab epè, ou pral oblije pase l nan melanjè, ki se blender, oubyen ou kapab pase l nan wobo. La mwen menm se wobo an ke m pral itilize lakay mwen. Si ou pa genyen l, ou kapab jis kite l frèt. Li ka pa fin ba w menm rezilta a, men l ap soti lèt konsantre sikre kanmenm. La m pral mete l nan wobo an, jan w kapab gade l. M kontan lefèt ke m gen wobo sa, se avè l m fè krèm a la glas, se avè l m fè tout resèt pratikman m fè lakay mwen. Se yon bagay ki fasil a itilize. M ta swete si w nan peyi etranje oubyen menm si w an Ayiti, ofri tèt ou yon aparèy konsa, paske l ap trè enteresan lè w ap fè resèt. M mete l la sou volim 1, kote ke m pral kite l vire, vire, jiskaske li fin frèt nèt. Tanpri, abone, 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 m bezwen kanal la grandi, paske se sa k ap fè m plezi. La, si w ap gade, ou gentan wè l kòmanse ap epesi. Pou l fin epesi, ou sipoze mete l fè omwen 2 zèdtan nan frijidè. Apre 2 zèdtan sa, ou pral jwenn yon meyè rezilta. Se yon resèt ki ekonomik mezanmi. M kontan lè m ap pataje resèt orijinal sa yo avè nou. Depi se yo pale m de kwizin lakay mwen, mwen eksite paske se yon bagay ke mwen renmen anpil. E fanatik pizza yo, m ap di nou ret branche, pizza ap vini, krèm a la glas ap vini, kijan pou nou fè savon lave ap vini, anpil bèl resèt. La a, se yon ti goute m ban nou sou kijan m pral fè krèm a la glas. Sa, n ap wè l nan nouvèl videyo ke m ap mete sou kanal lan. M di nou mèsi, nou tout ki t ap gade ti videyo sa. Tchaw, tchaw, babay. Konnen m renmen nou.